Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a, nou pote yon ti resèt vyann kochon anba fou pou nou. Ok mes amours, se sèl fason ke mari m manje vyann kochon. Se sèl fason sa, se lè ke m fè l anba fou avèk sòs babekyou. Ok, li pa manje l ni nan sòs, ni nan legim, ni nan anyen. Sèl konsa. N ap wè ke m pa fè anpil vyann, se paske nou pa tèlman manje vyann kochon. Ok mes amours, se sa k fè mwen pa fè anpil ke sa. Ok. Pou m kòmanse, asezonman vyann mwen an, mwen te gentan mete ji sitwon. Ok, mwen te gentan mete ji sitwon. N ap wè nan kòmansman videyo a, gen yon dlo blanch anba vyann nan, se ji sitwon an ke m te gentan ajoute avan ke menm mwen, avan ke mwen te kòmanse filme. Ok. Gen anpil moun k ap di ke yo wè gen de engredyan ke mwen pa manje oubyen mwen pa ajoute nan manje m. Mes amours, mwen toujou di nou sa, nan Vibe Cuisine, pa gen afè pa dan. Pa dan lan se lè ke m fè yon bagay, se konsa pou n fè l. Non, non, non. Mwen kontan konnen ke gen anpil bagay ke m pa manje, se sa k fè m toujou ap di nou, mete sa ke nou vle, fè manje a nan gou nou, paske mwen menm gen de bagay mwen pa manje, mwen menm m pa deside manje l, men se pa paske kòmsi, e pa paske l pa bon, ok, mwen pa deside manje l. Yon moun ki te pran egzanp ansanm avè m nan yon kòmantè ki te di m konsa, li wè ke majorite fwa m fè diri, mwen pa mete kokoye. Mes amours, kokoye an se yon long istwa, ok, se yon trè trè long istwa. Mwen pa gen tan pou m graje kokoye. E kokoye yo mete tou prepare yo, lè m fè manje ansanm avè l, se pa menm savè la, se pa menm gou an. Ou pa santi manje a vre. M deside pa manje l, mwen fini. E lè m mete l san kokoye a, m tèlman santi m byen manje, m di pou ki rezon m ap oblije ap fè tèt mwen pase mizè pou yon bagay ke lè l la, lè l pa la, pa gen diferans. Ok, mes amours, se yon moun konsa ke mwen ye. Nou prale la, mes amours, nou pral kite vyann nou repoze pou 15 minit. Mwen wè gon moun ki te fè yon kòmantè ki di m konsa, apa m pa kite vyann nan repoze. Ale nan tout videyo, mes amours, n ap wè m toujou kite vyann nan repoze. E m ap ba nou sa pou yon ti konsèy ke m pot pou nou. Yon ti konsèy. Se pa poutèt ou fè manje tèl jan, moun nan oblije fè manje a tèl jan. Ok? Kwizin ayisyèn nan, se yon kwizin ki vast. Moun nan fè manje jan l vle. Se pa paske l fè manje a yon metòd diferan, li itilize lòt engredyan ki fè manje l la pa gou. Depi moun nan pwòp, manje a bon, tout moun ka manje l. Ok, mes amours, sa se yon ti konsèy ke m pote pou nou. Ok? La, n ap wè ke m mete vyann mwen bouyi. Mes amours, se pa yon fòk pou n mete vyann nan bouyi. Men mwen menm, mwen wè li pi bon lè w mete vyann nan bouyi, apre sa, ou mete sòs babekyou a sou li, ou mete l anba fou. Lè sa l pran mwens tan pou li kwit, ok, li pran mwens tan paske li gentan, ou te gentan chode vyann nan, pa vrèman chode non, vyann nan te gentan kòmanse kwit epi ou fin kwit li anba fou a. Li pi bon e m wè li pi rapid tou. Se sa k fè m mete li bouyi. Men ou menm ou te ka jis mete li anba fou an san ke ou pa t bouyi l ditou. Ok mes amours, nou menm n ap pran metòd ke nou vle l lan. Se konsa Vibe Cuisine fonksyone. Mwen wè gon zanmi ki te fè yon kòmantè anba videyo salad fwi ke m te fè semèn ki sot pase a la. Si ou poko al gade l, videyo a disponib mes amours, nou kapab al gade l, kòman pou n fè salad fwi byen rapid, byen fasil. Moun nan, mwen te ekri yon tit pou videyo a, mwen te di, apre salad fwi sa, mari m peye m. Moun nan twouve ke se etranj pou ke m fè yon resèt oubyen ke m fè yon pla pou mari m peye m. Mes amours, mwen pa konn ki relasyon ke ou gen ansanm a mari w, men mari pa m nan, sa se besto m, sa se patnè pa m, se zanmi m, se baz mwen, se moun mwen ka ri, se moun ka griyen dan m, se moun lè m gen pwoblèm, m pa bezwen esplike l, li gentan wè sa. Sa se patnè m, se bòkòt mwen, se tout bagay pou mwen. Ok mes amours, se sa k fè, lè m fin fè manje a, li di, ah chérie, se pa premye fwa, ok, se pa premye fwa ke l ap peye m. M konn fin fè bagay la la, li di cheri, bon wè, sa se 1600, ok, m deside pou m peye w, konbyen kòb ou vle. Se konsa, se pa paske m fin fè manje, m di cheri peye m, non, se pa sa, se pa sa ditou, ditou. Sa se relasyon mwen menm a mari m, paske mari m se besto m, se. tout bagay pou mwen. Li deside peye m, mwen pran kòb mwen. Apre sa, m di, cheri, ann al nan restoran oubyen ann ale kote nou prale a, ann al depanse nan kòb la. Ok, se konsa nou fonksyone, mes amours. M pa vle ke nou te pran sa mal. M konnen ke gen kèk relasyon ki pa menm jan a relasyon pa m nan. Men, mwen panse ke yon relasyon madanm a mouche, se pa sèlman relasyon madanm a mouche li ta sipoze ye. Moun sa ta sipoze tout bagay pou ou. Paske sa se moun w ap fè vi w la avè l. Li ta sipoze tout bagay pou ou. Mes amours, men rezilta a, ok. Byen fasil, byen rapid, resèt la pare, manje a pare. Mwen te prepare l avèk yon ti pòmdetè, karòt ak patat anba fou. Ou menm ki poko al gade, poko wè videyo a, al gade li. Meu Deus, se te mwa, se te bon, trè trè bon. Mwen espere ke nou te renmen ti videyo a, mes amours. Pa bliye abòne, kite yon like, kite yon kòmantè pou di ki kote w ap swiv nou. N ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Bizou, bye bye!